Bonjou oubyen bonswa, sa pral depann de kilè ou pral gade videyo a. Ou menm ki deja abòne ak paj Facebook Remèd Natirèl la, m di ou mèsi, e ou menm ki poko abòne, m ap mande ou peze ti dwèt pous la chak m poste yon videyo, w ap asiste l avè m, e ou menm tou ki abòne ak paj YouTube Vanou Dorvilus Officiel la. Mèsi osi. Si ou poko abòne tou gade adwat w ap wè inscrivez oubyen s'abonner, w ap peze sou li, w ap peze ti klòch la. Chak m poste yon nouvo videyo YouTube ap notifye w epi w ap kapab asiste l ansanm avèk mwen. Jodi a m vin pale nou de yon enfeksyon ki rele chlamydia. Kisa ki chlamydia? Se sa k fè e m vin fè diferans lan pou ou paske m poste plizyè videyo pou enfeksyon. M kapab poste, m poste fèy gwayav la, m poste fèy pwa kongo, m poste lòt videyo pou enfeksyon toujou. Ou kapab wè, ou kapab fè fèy gwayav la, ou pa jwenn solisyon. Ou kapab fè fèy pwa kongo a, ou pa jwenn solisyon. Ou kapab fè lòt toujou, ou pa jwenn solisyon. Yo kapab se pa yon enfeksyon konsa konsa ou genyen, paske chak tip de enfeksyon genyen e remèd natirèl yo, menm jan yo kapab genyen remèd e nan plan medisinal la tou. Enfeksyon chlamydia, kisa l ye? Se yon enfeksyon seksyèlman transmisib ki koze pa yon bakteri ki rele Chlamydia trachomatis. Ki jan de sentom ou kapab santi ki kapab fè w konnen ke w gen enfeksyon chlamydia? Ou kapab wè ou gen doulè pandan w ap fè sèks. E lakay fi yo, ou ka pa menm gen règ epi ou wè ou gen ti san k ap soti nan vajen w. Epi, tankou gason, ou kapab gen bouton nan tèt peni an, pandan ou fin fè sèks, ou kapab santi doulè. Tout sa yo se sentom enfeksyon chlamydia. Sa vle di si w santi tout jan de sentom sa yo, m pote yon resèt pou ou, ou kapab fè pou w kapab trete enfeksyon chlamydia. Ok, kisa w ap bezwen? W ap bezwen 4 grenn lay. Men ni 4 grenn lay, tout moun konnen lay. W ap bezwen yon tyè tas dlo. Epi w ap bezwen yon kiyè myèl. Chak fwa w ap fè remèd la, w ap toujou bezwen menm sa yo m di w la. W ap toujou bezwen 4 grenn lay, yon tyè tas dlo, epi w ap bezwen yon kiyè siwo myèl. Ebyen, ok, m pral montre w, m pral kale lay la, epi m pral montre w kòman w ap fè pou w kapab fè trètman sa, pou w kapab geri maladi enfeksyon chlamydia. Nou kapab wè la, m fin kraze lay la kounya, m mete kiyè siwo myèl la ladan l, m ap byen melanje l. Lè w fin kraze lay la, m pa tèlman gen bagay pou m kraze lay la, sa se yon boutèy m sot frape l. Bebe vrèman bay pwoblèm depi l al pale nan krèch, m pa prèske ka fè videyo tèlman l pale nan yo, na eskize m pou sa. Kounya m fin melanje siwo myèl la ansanm avèk lay la, kounya m ap mete li, m ap mete l nan vè dlo a. Men ni lay la ansanm avèk siwo myèl la, kounya w ap mete l nan vè dlo a. W ap vire li. M kwè ke nou wè l. N ap vire l. Lè nou fin vire l pou yon 2 minit konsa, epi n ap koule li. Oubyen nou kite ma poze anba, paske nou deja wè tout bagay deja poze anba sa kounya. Epi nou bwè l. M di nou li bon pou enfeksyon chlamydia. Trètman sa, w ap fè l pou enfeksyon chlamydia pandan yon mwa. Fanm ansent entèdi, fanm ansent pa ka bwè li. Silvouplè, paske m wè plizyè videyo m fè, moun ansent ap poze m kesyon sou Facebook, èske moun ansent kapab bwè l? Silvouplè, moun ansent pa ka bwè li. Pa ka bwè remèd sa. M di nou, tout sa nou kapab santi ki ka montre nou ke nou genyen enfeksyon chlamydia, e m montre nou tou kisa nou kapab fè pou nou kapab trete li. M di n ap fè trètman sa pandan yon mwa epi n ap fè l 2 fwa pa jou, maten, aswè. M di chak nou pral fè remèd la, n ap bezwen 4 grenn lay, yon kiyè siwo myèl, yon tyè tas dlo. Mèsi paske ou pral gade videyo a. Si ou poko gen m nan Facebook, w ap ban m yon pous sou Facebook. Si m ap mete non Facebook la ak non YouTube la apre videyo a. Si ou poko ban m yon, abòne m nan Facebook, abòne m nan Facebook. Si ou poko gen m nan YouTube tou, ou gen m nan Facebook, abòne m nan YouTube. M ap mete foto yo apre, n ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!